Mwen jodi a, m met kò m deyò pou elad la. Jodi a, m pa pale espanyòl menm paske lè Ayisyen Sendomeng, mwen m pa konn pale espanyòl, m ap degaje m. Helado, helado, helado. Hello guys, kòman nou ye tout zanmi m yo? Mwen envite nou pou nou vin abòne avèk Joes Frederic pou nou pa rate ni yon videyo. Ki lari a ye la? Lari a pa bon. Kilè lari a pa bon an? Ou sot nan lari a, ou pa degaje w pou vann ti elad la pou al vann nan? A pa vini demonde m yo tou, kot kòb la? Sa gen kòb ladann nan la? Sa? Ou pa anpil monnen m gen ladann ou pa vann? Apa sa sa wè la? E sa yo kòb la? Hein? Ou pa vann? Kot machin nan menm mwen lwe nan men moun yo? Men machin nan deyò a, kouzin pa rantre nan kay ansanm avèl. Hey Pipo kite machin moun yo deyò a pou yo vòlè lè fini m lwe machin nan lè fini ti tèt kòb elad la ou panse m pral pran pou m al peye machin ankò men kounya m pral peye m pral peye kòb mwen mwen lwe l la kounya m poko menm men sa w vann nan la m pa menm gen kòb pou m peye l kounya e dan ou t al griyen nan lari a la oubyen kot kòb elad la Epe e sa ou soti pa vann tout elad la menm a kisa m pral peye machin nan? Men kouzin, jan w te di m vann elad la e konsa m vann yo. Jan m te di w vann elad la e konsa m vann li men kounya ou konnen ou pay mwen ou pran ou pote ou pote pou mwen la bon a kisa m pral peye m pral peye machin nan la? Men kouzin e pa kado m fè elad la non e vann m vann li sa w wè nan sa e kòb la yo ban mwen kouzin. Bon e kòb la kado ou pa menm ou pa soti avè machin nan pou bay bon kounya a kisa m pral peye machin nan kounya men m pa gen anyen la e ti kòb la m ap tann la. Pou m al peye machin nan. Bon kounya w vini w kite tout elad la nan bagay la ou pa vann, dezyèm bagay sèlman pou w vann. Mwen menm si se premye fwa m pran lari a, ou sipoze kanpe yo, e pa konsa pou w fè ansanm avè m, si m pa t konn lari a, e pou jan w te di m vann elad la, m pa ka vann li pou pi chè. An, lè w vann la, lè w soti nan lari a premye fwa, ou pa konnen kijan pou w vann elad avèk kijan pou w pa vann elad, e sa k fè w pa vann nan? E pèso a m pa konnen byen, paske ou konnen e a bon, ou pa t montre m pèso a byen. Sa vle di yo, sa vle di ou vann elad la, apa e goud yo ba ou pou, ou pa konn sa k pèso, ou pa konn sa k 5 goud, e goud yo ba ou pou elad yo? Ou pil goud mwen wè nan sa a wi, ou pa, kot kòb elad la menm? Ou vann elad yo a pèso? Ou pa konn sa k 5 goud, sa k 10 goud, aprè menm se di w pou vann elad yo. Kouzin, genlè poutèt e machin nan ki nan menm nan, ou mèt pran lòt fason pou m vann elad la nan lòt bagay. An men ok, pa gen pwoblèm, e machin mwen ki te nan men w nan, m gon ti tèmòs la, m pral pran ti tèmòs la, m ap mete elad ladann ba ou, pou w soti nan lari a, lè sa m pa pral peye tèmòs la, w al fè tout tou peyi a, w a vann elad la, vle di m pa konnen, m konnen ou p ap antre la san kòb, machin nan se lwe m te lwe l, m konnen l gon lè pou l antre, li gon lè pou l soti, li gon lè pou l antre, li gen lè pou mwen mèt li li. An men m pral mete elad la nan tèmòs la, pou m ba ou l pou w soti nan lari a, pou w retounen ankò. Men wè, sa se chokola l ye. M mete l nan sa li vann 35 goud. E sa k 35 peso a. Menm jan w wè 35 goud Ayiti a e 35 peso. 7 dola, jan nou renmen di l Ayiti a. Men li, y a ba w peso pou li, y a ba w 10 goud pou li, lè w vin la, w a ban mwen epi nou a fè w peye m. Men li sa se bikocho. E krèm mayi sa li sa e bikocho, sa vann 25 goud. Y a ba w 10 goud pou li, w a vin la, lè w vin la m a fè w peye tout men. Pran lari a ankò pase fò m peye machin nan, e lwe m te lwe l. An men tounen di m ankò non kouzin. E sa ki gen koulè, koulè. Men, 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 ban m montre w. Sa gen koulè chokola. Ou pa konn chokola? Sa vann 35 peso. Sa e krèm mayi li ye men li, li vann 25 peso. Kòman yo di li an espanyòl? Men li. Sa e crema de chocolate. Ese. Ah bon, bon, e pa elad ou di m, e pa elad? Wi, e konsa y ap di w, e konsa y ap di w, y ap di w konsa, dame un helado de chocolate. E sa Men bagay sa gen twòp non. Li kouman l gen twòp non, depi se sa pou bay, depi w wè l gen chokola, men ale. Retounen nan lari a, fò m peye machin nan, ale. Kouzin ou la pou yon ti bagay mennen m ak mwen. Sa manman mwen pa pran dwa. Wè, kòb sa men, men, e m ba ou l ankò pou w ka remèt mwen li, men ale avè l. Bon Dominiken frekan. Ale, ale, ale. Yon ti bagay mennen m ak mwen. Mwen pa pran dwa. Lè w fin vann m achte yon dewodoran ba ou. Ale. Ah kouzin, sa se yon mizè w ap fè m la. Lè w fin vann m achte dewodoran ba ou, fò m peye machin nan anvan m achte dewodoran ba ou. Men kouzin, mwen sa w mennen m ak mwen, fò w ta ban m yon ti bagay. M pa sèvi, dewodoran pa sèvi avè moun. Ou sipoze gen dewodoran pa w, m sipoze gen pa m. Ou mèt sot nan lari a, lè w vini, m ap sot nan lari a, mwen menm m pral chèche dewodoran pou ou. M fèk sot Ayiti, m pa gen kòb nan men m. M ka ban m. Lè w fin vann elad la, bon a kisa? Ou wè m ap travay, kisa? E pa elad la sèlman pou vann pou m chèche yon bagay pou m fè? Pou m al achte l pou ou? A ki si w pa vann, a kisa m pral achte l la? Yon ti savon lave anba ponyèt ou. la, m met kò m deyò pou elad la. Jodi a m pa pale espanyòl menm paske lè Ayisyen Sendomeng mwen m pa konn pale espanyòl m ap degaje m. Helado, helado, helado. Helado, helado, helado. Kouzen, kote w pral la nan eta w ye la? Kote w pral la jan w ye la? Sa k sou ou konsa? Elad m pral vann. Kòman elad ou pral vann nan konsa w pran lari a? Men kouzin mwen pa di m anyen. Kòman kouzin ou pa di w? Pandan kouzin ou pa di w anyen, w pran sa w met sou ou pou pran lari a konsa pou al pwomennen elad. Lèfini tou kon yon machin nou te lwe pou ou pou w te ka al vann elad la. Kouman fè e pa nan bagay tèmòs sa ou pran elad la pou w al achte la? Se konsa w al vann li, ou pa t janm konn se elad w ap vann non. Men kouzin, fi di m se lwe li lwe te lwe machin nan, li pral peye kounye a li di m mèt pran ti tèmòs la pou m ka. Non, li pa ka di w pran ti tèmòs la, ou pa t janm konn se elad w ap vann, men pou l te lwe machin nan pou ou ankò, epi lè w vann pou w ka peye machin nan nou lwe a. An men m pa t vann anpil, e sa k fè. Premye jou lè w sòti ou p ap janm vann, se dezyèm fwa ou pral kòmanse, ann ale ann ale w ap kòmanse vann. Li pa gen dwa fè w kite machin nan pou w pran ti tèmòs, èske moun konn sa w ap vann nan la? Lè fini, jan w pran lari sa la ou pral vann elad, gade w ap fè bagay w ap fè moun pale moun mal wi nan Sendomeng. Hein? Oh pa reponn. Gentan pran lari a tou. Non, w ap retounen pou al chanje bagay sa sou ou. W ap retounen. A kouzin, ou konnen m fèk pran lari a, m poko fè kòb, premye kòb m achte rad kouzin. M prale. M kòmanse fè kòb m achte rad. Ou prale jan w ye a? Deyodoran m pa gen sèlman. Non, ou pa gen deyodoran tou pou mete? Ou gen deyodoran tou pa ditou pou mete? Kounye a ou pral mache santi flè w sou moun nan lari a? Hein? Mwen pran nan bagay bagay. Aksyon Letènèl, kote nou pral la? E sèl plim yo konn pa pran yo. Menm plim yo fòk ou fè yo tou, fòk ou retire yo. E yo k ap kenbe swe a wi. Gade w koze. E pou te di m sa m achte bagay pou ou? Hola, señora. Hola. Hola, señorita. Yo vendo sapimo. Hola. Hein? Ou son imen, son imen. Ou pa ka meprize m, men mwen ou pa ka di m pa ayisyen. Hein? Ou pa ka di m pa ayisyen. Men m ap fè w kado. Si mwen son bèl ti bout, m ta fè w kado. Hein? Ou tou sot isi a, lè menm veye w pap menm veye, menm wap veye la. Atò, e sa w di? Kouman m santi isi a? Bon, se pa bon. Se pa t mwen non, mwen tap janm konsa. E Ayisyen w ye Ayisyen. Lè m wè w pa t ap pale a, m panse te gen ou pa ta trete m konsa. Ou trete m menm pa konn isi a. Lari, lari Sendomeng. Antouka, mèsi. M pa fè w kado la non. Pa vle. Pa vle. M ta bezwen Poukisa ou pa vle kado la? Bon, m ale. M ale ankò. Bèl timoun. Li gen chans m pa t fout l yon bèl kalòt devan m nan. Li tou santi nèg la pa menm ap benyen. M kwè se yon sèl rad li genyen. Mwen m pa pran pa avèk ayisyen non. Tèt chaje. M ap tann li pou m nan fout.